Bonjou, bonswa tout moun ki toujou ap sipòte nou kote an Ayiti nan moman sa la mezanmi. Yon moun ki moute pa bliye abòne, pa bliye pataje pou nou mezanmi kote an Ayiti nan moman sa. Kote nou wè komisè Muscadin ap fè anpil fwape bandi yo nan moman sa la paske an Ayiti mezanmi si nou pa gen yon komisè nan eta sa pou ap fwape bandi pou nou menm an Ayiti lè konsa te fin kraze kote nou wè Babekyou mezanmi Babekyou pa pè mezanmi pou Babekyou rive touye 3 lapolis mezanmi jounen jodi a la pou Babekyou ap ranste nan vizay moun nan eta sa pou nou menm lapolis pa pran nèg sa pou nou koupe tèt nèg sa lè nou pran gen anpil dyaspora mezanmi ki depoze anpil lajan nan moman sa la. Paske gen nèg ki di yo menm se tèt Babekyou yo bezwen wè mezanmi nou deja konnen lapolis yo mezanmi degaje nou balon an nan pye nou paske se sa nap chache an Ayiti mezanmi paske nou deja wè komisè Muscadin ap fè anpil fwape bandi se konsa tou pou nou menm lapolis yo ap fè anpil fwape moun yo la nan moman sa la paske nou deja konnen si nou kòmanse fwape bandi yo pa lache mezanmi pa lache nou deja konnen kote nou atake bandi yo la mezanmi kenbel di paske nou menm nasyon ayisyen nou pap dakò pou yon lòt blan ap vin dirije an Ayiti mezanmi nou deja konnen se nou menm nasyon ayisyen ki pou ranje an Ayiti mezanmi bat pou nou touye nèg sa yo mezanmi e yon moun mezanmi nou deja konnen kote nou wè yo fè chanjman sa nou deja konnen se menm lapolis yo ki te gen nèg sa yo chak lè lapolis pral fè yon masak menm nan lapolis yo gentan rele nèg yo yo di men kot lapolis yo prale men nou deja konnen yo jete pifò nèg sa yo yo retire nèg sa yo nèg.